Bonswa tout moun. Mèsi. Bonswa tout moun. Mèsi paske nou vin kouvri pwen sa a aswè a. Sa fè yon dezyèm fwa nou rankontre pou nou pale de evolisyon sitiyasyon. Jan nou tout konnen, genyen konsta legal ki efektye sou depouy mòtèl prezidan an. E depouy la li deja transpòte nan yon mòg nan kapital la. Premyè dam lan li hors de danger. L ap swanye nan Florid e enfòmasyon nou genyen, sitiyasyon an stab. Depi asasina prezidan an, nou deja reyalize isit la nan rezidans prive premye minis lan, yon konsèy dè minis ekstraòdinè. Dabò, yon CSPN, answit yon konsèy dè minis, kote ansanm nou pran desizyon pou nou te dekrete eta syèj nan peyi a. Aprè konsèy dè minis la, nou te fè yon adrès a la nasyon pou nou te fè yon apèl o kalm. Nou kontan ke popilasyon an li tande nou. Paske jodi a nou konprann ke tout moun sou chòk. Tout moun, kèlkeswa tandans politik ou, kèlkeswa ideyoloji politik ou, tout moun nan peyi a yo sou chòk. Paske tou senpleman nou pa t atann, nou pa t espere, pesonn pa t antisipe ak barbar sa ki komèt sou prezidan Jovenel Moïse. Mwen rankontre jodi a Core Group la. Se te ansanm nou t ap analize sitiyasyon an e solisite solidarite kominote entènasyonal la, paske peyi a ap fè fas a yon reyalite, dimwens ap viv yon moman difisil. Donk, nou remèsye manm Core Group yo ki yo menm te trè reseptif a apèl nou e a demann de solidarite ke yo ofri efektivman a Ayiti. Mwen te gen yon antretyen telefonik avèk Sekretè Deta ameriken ki te dire plis pase 30 minit. Nan konferans sa a, peyi Etazini ofri nou ankò yon lòt fwa sipò l. Nou pale de eleksyon, nou pale de sekirite, nou pale de akò politik. Diran jounen an, m te gen chans egalman pale avèk de aktè nan opozisyon an, nan diferan branch anndan opozisyon an, pou m te di yo ke an nou mete vwa nou ansanm pou n kondane asasina ou. respèktye sa a pou nou kondane sa k pase prezidan Jovenel Moïse la. Fò erezman, nou te wè anpil sektè nan opozisyon an, yo te kondane aksyon barbar sa a. Pèp ayisyen, jodi a, mwen konnen ke chak grenn moun k ap gade m la, yo sou chòk apre lanmò, apre asasina prezidan Jovenel Moïse. Ankò yon lòt fwa, m ap lanse yon apèl o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Konsèy minis yo ki reyalize maten an e diran tout semèn nan gen yon pèmanans pou nou kenbe peyi a, sitiyasyon sekiritè la sou kontwòl. M ap fè yon apèl avèk manm opozisyon, diferan sektè. M ap di yo menm jan Prezidan Jovenel Moïse te toujou ouvri bra l, se konsa jodi a, nou menm ki gen kòmann peyi a, nou di yo, an nou avanse ansanm. An nou definitivman jwenn yon isi ak kriz sa ki deja dire twòp, ke popilasyon an se li k ap peye konsekans yo. Pou sa ki gen a wè ak mèsenè yo, Lapolis Nasyonal Dayiti, lame a deja ansèkle yo kote yo ye. Nou gen bon nouvèl paske jan m te di maten an, ak barbar sa li pap rete enpini. Mwen pral kite nou pase fòn nan a DG pnh la, li menm ki pral ban nou plis eksplikasyon sou kouman nou ap pwosede pou nou pèmèt popilasyon an konnen ki moun ki komèt ak sa. Kote yo ye, kote yo soti. Mèsi anpil. Mèsi bokou, PM. E jan PM nan di l lan, selon enstriksyon nou te resevwa depi yè, lapolis la, nan menm lye doperasyon yo, te kontinye ap pouchase mèsenè sa yo. Nan wout pou yo evade, pou yo kouri, pou yo kite zòn yo te sèn de krim nan, nou bloke yo. E depi yè swa, n ap batay avè yo. Gon kantite ki te refijye o nivo de Laboul Pèlren, padon, Pèlren. Nou angaje batay avèk yo. Gen 4 ladan yo ki tonbe. Gen 2 ladan yo ke n entèsepte, ki sou kontwòl nou. E gen 3 polisye ke yo te pran an otaj, ke n rekipere. Nan minit ke m ap pale avèk nou la a, lapolis lan angaje nan batay avèk asayan sa yo. N ap pourchase yo pou ke swa nan echanj yo jwenn sò nan echanj de tir yo tonbe oubyen swa nou apreyande yo. Pousuit la ap kontinye, lapolis la detèmine pou l fè travay de pwoteksyon, de sèvis ke l gen pou bay popilasyon an e nou deplwaye pou ke lòd renye nan vil la, kèlkeswa tantativ ki fèt pou met dezòd, lapolis ap toujou la pou l redrese labalans e kontinye travay pou fè renye lapè malgre sitiyasyon difisil ke n ap viv jodi a. Mèsi. Bon, sa ka fè ke nan tout mezi ki pran pou jounen an, nan tout mezi ki pran pou jounen an, pèmisyon se raple yo ke nou nan yon sitiyasyon ase espesyal kote gen yon prezidan an fonksyon ki eli. Se yon prezidan an fonksyon, li gen yon bann pèsonèl ki soti aletranje e yo rantre lakay li pou yo egzekite l. Donk, nan entèval la, gen anpil mezi ke Premye Minis lan sot anonse. Men nan tout mezi yo, nou raple w ke genyen yon etadsyèj ki pran maten an. Alò, etadsyèj la, li menm, kisa l ye? Se yon mezi ke gouvèneman an pran, ki pran pa rapò a yon sitiyasyon de gwo danje, gwo peril. Alò, anndan gwo danje sa yo, jisteman, ou genyen youn nan karakteristik yo, se ke w kapab genyen de kò etranje ki rantre sou pwòp teritwa pa w, e se nan kontèks sa w pran yon etadsyèj, e ki menase souverènte peyi a, ki menase sekirite peyi a. Se egzakteman sitiyasyon sa a nou gen la. Sa vle di ke ou genyen jodi a yon chif X de gwo nèg ki gen gwo zam e mesye yo debake sou yon teritwa ki pa pou yo, yo pa ayisyen. Se vre ke gen de ayisyen avèk yo, daprè sa ke Premye minis la sot di nou e ki rapòte pa chèf polis la, e polis k ap goumen sou plas yo. Men raple nou ke se kanmenm sa n ka rele de etranje yo ye ki pale anglè, pale espanyòl, ki rantre nan ka yon prezidan eli anndan lakay li, pa gen anyen l te fè pou l te merite sò sa a ke yo ba li. Donk, an se sans, nou raple w ke yon etadsyèj li gen plizyè aspè ladan li. Li gen ladan li youn nan aspè yo, se li gen kouvrefe ladan. Se sitou la m te bezwen rive avè nou, ke kouvrefe a, li gen yon kote tou ki lye a laprès, pa egzanp, e kote laprès, wè nou reyini antre nou, li gen de bagay ke li pa ka di, men nou menm nou pa vle anplwaye mo kontwòl de la presse la paske se egzakteman sa etadsyèj la ye, poukisa? Pou evite konfizyon. Men kisa k kapab rive, jisteman, se ke ou gen tout yon jounen kote ou gen yon bann asayan k ap goumen avè w, epi sibitman ou genyen de medya ki di tèl bagay, epi jisteman sa pèmèt asayan sa yo se yo ki sove yo kite teritwa. E se sa ki biza nan kominikasyon, e se sa k fè kominikasyon gen sa yo rele yon etik avèk yon deyontoloji. E donk, yon etadsyèj, jisteman, li rantre sou teritwa etik a deyontoloji sa a, li mete yon veto. O nivo di gouvèneman, se pa entansyon nou pou mete veto, men la nou ranvwaye vrèman a moral e a deyontoloji metye an, kòm mwen menm se fòmasyon pa m tou, pou nou konnen ke genyen de enfòmasyon k ap veyikile notamman sou rezo sosyo ki p ap an favè sa k ap fèt la. Paske lapolis aktyèlman pandan n ap pale la, l ap opere jouk li jou jiskaske nou jwenn tout moun yo, kèlkeswa kote yo retranche, paske se sou teritwa etranje yo ye, sou teritwa ayisyen, ki pa teritwa pa yo, yo vin nwi, anmède yon prezidan ki eli. Donk se lojik ke al chèche yo, yo pran kote yo ye a e ke yo bay eksplikasyon a lajistis. Donk se an se sans li enpòtan pou m atire atansyon nou ke sa k pi enpòtan pou nou, antre nou, se petèt mwens laprès paske nou refere nou a dabò a pouvwa wòl, men nou fè konfyans tou a deyontoloji metye an pou nou konnen ke anndan etadsyèj la, li pa yon bagay enpoze pou nou menm, men li rete enpòtan ke nou teni kont de etik metye an pou ke gen de enfòmasyon k ap veyikile, notamman sou lè rezo sosyo pou evite l. Men kouvrefe a, m ap raple nou ke nou nan kouvrefe. Se youn nan karakteristik etadsyèj la. Kouvrefe a, sa vle di ke, pa egzanp, aswè a la, lapolis ap opere. Donk, gon seri de moun, apa ke se jounalis ou ye, kote ou gon badj sou ou klèman idantifye, pa gen okenn pwoblèm, se nan kad travay w ap fè. Ou se medsen, gon seri de metye, gon seri de moun ki te gen de djòb yo pral fè, moun nan idantifye l, kwè ke lapolis kapab antann avè l. Men gon seri de lòt moun, se ret lakay ou, pa gen okenn enterè pou w ap sikile nan lari a, paske se etadsyèj e se kouvrefe. Gen yon karakteristik etadsyèj la ki se lame ki ranplase otomatikman le rôle de la police. Nou pa gon La jodi a, eta de syèj ou genyen an, se yon kote, yon eta de syèj kote gen koabitasyon lame e lapolis. E donk, li ekstrèmman enpòtan pou nou note ke lame travay avèk lapolis dan le kad de desizyon sa ki pran pou sekirize teritwa a, paske moun ki tiye prezidan an, rèv li se kreye kawo. Tandi ke wòl gouvèneman an li menm se asire yon kontinwite de Leta. E donk la kontinwite de Leta li pa lye a kawo, li lye a o prensip de swivi kote souverènte peyi an ki menase pa dè mèsenè li kontinye fonksyone e an menm tan ke mèsenè sa yo, yo rann e choz a la jistis. Donk m kwè ke se petèt sa pou nou note pou nou, enpòtans eta de syèj sa ki dayè ap dire 15 jou. E se paradoksal, se yon peyi difisil, Ayiti, apa ke nou nan eta de syèj, pa bliye, nou nan tou yon sitiyasyon de kovid 19. Fò n pa janm bliye sa, paske m toujou raple nou sa, jodi a menm si nou wè m pa gen mask, men mask la la, fò nou toujou kontinye pwoteje tèt nou. E n ap pwofite okazyon, kòm se premye fwa m pale, apa tout entèvansyon ke mwen fè, pou nou prezante peyi an, nasyon an, senpati li e a fanmi prezidan an ki viktim e nan kad travay li, pou tout efò l te fè pou demokrasi, pou konstwi yon peyi, li mouri pou apeprè tankou yon ewo ke l te renmen, Jovenel Moïse, ke l te renmen, se te Desalin, li mouri apeprè menm jan avè l dè syèk aprè. Donk se sa, se sa listwa Dayiti. E m kwè ke se yon konba a fè pou nou pa retounen nan chèf deta k ap mouri nan tansyon ankò. Se le dyalòg, jan Pierre sot di. Mèsi bokou. Bòn sware. Mèsi.